ke yo pès. Fanmi gason, ou bon pou yo, se lè yo ka jwenn gras. Fanmi gason, yo renmen w, se lè ou pote fwi pou pitit pa yo, pou w pote fwi pou frè yo. Ou gen yon fenomèn ki rele bèlsè. Ha! Ou wè bèlsè pitit? Se bagay yo pou fè anpil prekosyon ansanm avèk yo. O kòmansman yo gon mòd yo montre w yo zanmi, yo baz, yo konnen w, yo apresye w, yo bagay. E vre cheri. Haa! Ou wè sa k rele bèlsè a? Ou konn sèl chans ou gen ansanm a bèlsè pou bèlsè pa lage nan mouda w? Sèl chans ou gen se si bèlsè a gon bon mari k ap pran ka l, k ap pran swen l, k ap pran swen pitit li, li pa gen preyokipasyon pou l ap veye bouda frè l. But depi w wè bèlsè sa cheri pa gen chans pou l jwenn yon bon gason nan vi l cheri epi lè l gade l wè frè l s on bon gason, li wè frè l ap okipe w, li wè frè l ap fè devwa l cheri, oh ranje kò cheri, jalouzi! Jalouzi! E tankou m ta di w, yo pa ta dwe trete w byen, yo pa ta dwe peye vwayaj, yo pa ta dwe okipe timoun yo byen. Sa k ap pran nou la a? Sa k ap pran nou la a? Bon, si malchans pou ou menm pitit, nèg la pa gen mwayen pou l mete w yon lòt kote, se nan kay la w ret ansanm avèk yo. Oh! Gade, ou gen tout kay la k fòme yon ekip kont ou. Ou pa ka lage kò w nan mitan fanmi gason pou alèz. Nan. Non, rete vijilan. Fanmi gason pa fanmi pa w. Fanmi gason pa nan avantaj pa w. Se avantaj frè yo konnen, se avantaj pitit gason yo konnen. Pa ou menm cheri. Li pa ta dwe konsa non. Li pa ta dwe konsa paske se yon moun nan fanmi an, li fè pitit nan fanmi an, li marye nan fanmi an, l ap viv avè nou nan fanmi an. Nou pa ta sipoze pran l tankou m ta di w n ap veye l, tankou m ta di w l se yon ènmi. Non, non, li pa ta dwe konsa. Oh! Fanmi gason? Haa pitit mwen. Nenpòt sa moun nan fè yo kanpe yo di w prè fi a fè l egzijans, fi a fè l sesi, fi a, e pa fi k ap fè l egzijans. Se devwa l pou l fè devwa l kòm papa, kòm mari. E sa k fè lè yon nèg ka retire w nan mitan fanmi gason, bat bravo, fè efò pou retire kò w ladan l. Ou menm tou madanm, kanpe ansanm avèk mari w, travay, retire kò nou nan mitan fanmi gason.